beni nou. Bondye beni nou. E mwen salye prezans chak moun ki la aswè a nan premye sware karantèn nan. Byen, e se egzakteman 40 sur 40, se 40èm sware depi n ap vini la, vin adore Bondye, vin loure, vin tande yon sèl mesaj ki se sonje kote Bondye te pran w. Donk sou nòt sa nou mande avèk chak moun ki deja nan sal la, mete debou pandan nou pral fè Sòm 103 pou nou di Bondye mèsi nan 40èm sware nou. Pran Bib ou, nou pral fè Sòm 103 ansanm pou n al di Bondye mèsi. Nou li pawòl la nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de biens ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe. Il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus. Et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent. Et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants. Pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs, qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Mon âme bénit l'Éternel. Pawòl Bondye, kanpe sou de pye w, pandan nou pral di Bondye mèsi nan 40èm sware sa. E jodi a se egzakteman final e depi nou ap vini la, sa fè 40èm sware depi w ap vini lapriyè Bondye, depi w ap vin adore l, vin loure l, vin tande yon sèl mesaj. Donk nou kwè aswè a se yon sware egzak. M pa konnen èske genyen yon moun ki ap rekonesan tankou Àn mentnan. Àn te fè yon pwomès devan Bondye. Àn di, Dye, si w fè m kado yon pitit gason, m ap vin mete l osèvis ou. M ap pote l ba ou. M ap vin remèsye w avè l. M pa konnen aswè a konbyen moun ki la ki te fè yon pwomès avèk Bondye depi nan kòmansman, pou te di l nan fen 40 la, m ap vin remèsye w, pou te di l nan fen 40 la, m ap pote mwen menm ba ou kòm yon sakrifis e vivan. Pa konnen aswè a konbyen moun ki te fè yon pwomès a Bondye ki vle akonpli l aswè a. Pa konnen kisa Dye fè pou ou, men aswè a menm. ou, gade pou tèt ou rekonesan, pou tèt ou pote Samuel ban mwen, m ap beni ou de plis. Ou te bezwen youn, men m ap ba w senk de plis. Aswè a, nan 20 40 sa, Letènèl ap beni w de plis. Letènèl ap ba w plis bagay gras a remèsiman w lan. Mwen ta renmen aswè a, nan remèsiman, se nou tout ki pral di Senyè a mèsi. Nan Sòm 103, ann leve vwa nou ansanm pou nou di pawòl sa: Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Mes chers amis, e priye Bondye aswè a. Di Bondye mèsi. Ou mèt di l mèsi aswè a, paske ou gen rezon. Ou gen rezon pou di l mèsi. Priye Bondye aswè a. Di l mèsi pou sa l fè. Di l mèsi pou sa l ye. Gade, di l mèsi aswè a. Ba l yon remèsiman. Gade, ou pa t konn bay avan. Ba l yon remèsiman. Men ou menm ou pa t imajine si w t ap ba li. Ba l yon remèsiman. Ou pa t gen nan plan w ke t ap ba li. Aswè a, di Senyè a mèsi. Di Senyè a mèsi aswè a. Di Senyè a mèsi. Letènèl dèzame, ou menm Papa ki di nan pawòl ou, ou se Bondye, ou se Alfa e Lomega, ou se kòmansman e lafen. Papa, lè ou pale a, pèsòn pa ka opoze. E ou menm ki di nan pawòl ou, se a Dye ou se, ou se Bondye. E ou menm ki di se a Dye ou se, ou se Alfa, wi, se a Dye, ou omniprezan, ou omnipotan, ou omnisyan. Papa m nan, nan ka sa, ou pwouve se a Dye kisa ou ye, ou pwouve se a Dye e grandè w, ou pwouve se a Dye lanmou w se a Dye. Aswè a, e pèp legliz e batis Dlo Vivan, papa m nan, yo apwoche, wi, se a Dye, pou remèsye w nan ka sa, nou apwoche se a Dye, pou livre kè nou ba ou, e tout bò se a Dye, pou n vin di w se a Dye, nou rekonèt se Letènèl ki a Dye, pou n vin di w se a Dye, anndan ministè sa, nou rekonèt se Letènèl ki a Dye, Papa, aswè a menm se a Dye, nou di w mèsi, paske Senyè, malgre jan sa ye, malgre se a Dye, lè bagay la kòmanse, lè ka a kòmanse, nou pa kwè non, nou t ap rive la, paske se a Dye, gen twòp enkyetid, gen twòp enkyetid, se a Dye. Gen twòp enkyetid, papa, paske se a Dye, nou nan peyi a, maten, midi, swa, y ap fè depòtasyon, y ap arete nou, papa m nan, yo pale wi, yo di se a Dye, yo di alelouya, nou pa dwe rete pou n ap loure konsa, men ou pwouve lanmou, ou di se a Dye, se Letènèl ki a Dye, papa, malgre sa yo di, men ou pwouve lanmou, e pou di se a Dye, se Letènèl ki a Dye, malgre pale anpil, men ou pwouve lanmou, pou di se Letènèl e ki a Dye, aswè a se a Dye, n ap kontanple grandè w, n ap kontanple lanmou, n ap kontanple favè w, Letènèl dèzame, aswè a menm se a Dye, e ou menm ki di nan pawòl ou, si Letènèl n'était pas mon secours, et mon âme serait bien vite dans la demeure et du silence, se a Dye, si w pa t sekou legliz la, si w pa t kanpe la, si w pa t kanpe nan mitan legliz la, menm lè w di nan pawòl ou, e si nan vil la, Letènèl pa kanpe, si nan vil la, Letènèl pa prezan, pa gen anyen non k ap mache byen, pa gen anyen non ki prale byen, men aswè a se a Dye, n ap mande w resevwa remèsiman nou yo, menm jan Letènèl dèzame, ou te resevwa remèsiman Àn nan, menm jan se a Dye, ou te pran Samyèl ak bwa louvri, menm jan se a Dye, ou pran l ou itilize l, aswè a menm se a Dye, gen madanm marye k ap remèsye w, paske se a Dye, ou kòmanse avè l, men nan finisman, papa, gen moun nan sal la se a Dye, li pa t kwè non, li t ap pran kantik nouvo, li pa t kwè non, li t ap gen yon temwanyaj, gen moun nan sal la se a Dye, li pa t kwè non, li t ap sot nan sa l ye a, men 40 sa, 40 sa, 40 sa se a Dye, ou pwouve lanmou, ou pwouve kiyès ou ye, papa, papa, nou respekte lanmou tout bon, nou respekte, nou respekte e moun ou. Priye a Letènèl, Papa m nan, mèsi ankò pou lidè nou yo. Mèsi Senyè, aswè a, e pou lidè nou yo ki dakò pran inisyativ sa, Senyè, yo dakò kondwi pèp la nan lè, Senyè, vè le trône de la grâce, Senyè, aswè a, n ap di w mèsi pou lidè nou yo. Mèsi Senyè pou prezidan evanjelizasyon. Mèsi Senyè pou staff ki avè l. Mèsi Senyè pou mizisyen nou yo. Papa, yo fè 40 jou y ap jene, Senyè. Yo fè 40 jou san fatige. Yo fè 40 jou san kanpe. Yo fè 40 jou san yo pa replike. Senyè, aswè a, remèsiman yo a, resevwa l, resevwa remèsiman yo, Senyè. Men adoratè nou yo, Letènèl dèzame, yo kanpe la, yo kanpe la, y ap adore, malgre lapli, malgre tanpèt, malgre gwo dlo, yo la wi Senyè, yo vin adore w, Papa m nan, yo vin kondwi pèp la vè le trône de la grâce, aswè a Senyè, n ap mande w resevwa remèsiman yo a, resevwa, resevwa Senyè, men akèy yo, Letènèl dèzame, aswè a, n ap mande w resevwa remèsiman yo Senyè, yo fè 40 jou sou de pye yo, yo fè 40 jou, Papa m nan, e sou de pye yo wi, Papa, y ap mache, y ap met prensip, y ap mache, y ap travay pou Senyè, san fatige e san relache, aswè a Senyè, n ap remèsye w pou yo, n ap remèsye w pou yo, aswè a Senyè, men predikatè yo, Letènèl dèzame, yo kanpe la wi Senyè, malgre Senyè, sa k fache, fache, sa k pale, pale, men Senyè, ou itilize yo nan dimansyon ekstraòdinè, se yon 40 Senyè, nou pa pa janm wè ankò, se yon 40 Senyè, ekstraòdinè, paske Senyè, yo fè Senyè, nou sot nan etap òdinè, Senyè, nou pase a letap ekstraòdinè, nou kwè Senyè, Papa m nan, ane sa, ane sa, nou remèsye w pou mèvèy sa, nou remèsye w pou byenfè w, nou remèsye w, Papa m nan, pou chak manm legliz la, Senyè, ane sa, ou met lanmou nan kè yo, pou yo vin tande lapawòl, ou met lanmou nan kè yo, pou yo vin adore, ou met lanmou nan kè yo, Papa, pou yo obeyi avèk lapawòl, Senyè, ane sa, Senyè, yon remèsiman enkonparab, yon remèsiman enkonparab n ap ba w, Senyè, paske Senyè, paske Senyè, ou fè sa nou pa t janm panse, ou fè sa, Senyè, nou pa t janm imajine, ou fè sa, Senyè, nou pa t janm reve, men ou fè l nan mitan nou, Papa, mèsi, Senyè. Paske nan kad sa, ou eklate yon revèy, yon revèy ekstraòdinè, yon revèy ekstraòdinè, kote lidè ap leve pou kanpe, Senyè, kote adoratè ap leve pou kanpe, kote Senyè, mizisyen ap leve pou kanpe. Aswè a, remèsye Bondye, Papa, resevwa remèsiman nou yo, resevwa, Senyè, resevwa, resevwa, Senyè. Ta renmen w leve men w anlè di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Fò ti ret la. Ta renmen nou pral adore avèk djak la adan nou. Ta renmen w leve men w anlè di Senyè. Aswè a, nan dènye sware sa, mwen vle wè laglwa. Senyè, nan dènye sware sa, mwen vle wè laglwa. Mwen vle wè laglwa. Mwen vle wè laglwa. Senyè, si m pa t resevwa anyen nan 39yèm sware yo, men aswè a, aswè a, e sware pa m li ye, e sware pa m li ye. Aplodi le Senyè souple. Glwa a Dye. Nou kapab chita. Nou kapab chita, al chita. Al chita. Annou chita, fèmen zye nou kèlke segonn. Avan menm n al kòmanse chante, m ta renmen w fiske w vè lesyèl nan dènye jou a. E si w pral pale ak Bondye nan dènye jou a. Èske w pou al adore Bondye nan dènye jou a? E piske ouvè lesyèl, fèmen zye w nan yon segonn. Anvan menm n al chante kantik sa, nou pral chante Défenseur chant d'espérance, Défenseur chant d'espérance. Men nou ta renmen w fèmen zye w nan kèlke minit avan menm w al di pawòl sa yo, anvan w al chante Grand Dieu nous te bénissons e reflechi an kèlke minit. M ta renmen w pran ti tan pou retire ou menm nan ou menm, pou Bondye kapab plase nan ou. M ta renmen ou menm pou deplase nan ou. Ou deplase nan chè sa a, ou deplase nan kapasite ou pou al adore Bondye. Nou ta renmen w fèmen zye w, nou ta renmen w di Bondye konekte w avè l aswè a. Mande Bondye konekte lespri w aswè a. Mande Bondye konekte nanm ou avè l aswè a. Dekonekte w de tout sa ki te ka pase. Dekonekte w de maladi a. Dekonekte w de pwoblèm lan. Dekonekte w de difikilte a. Dekonekte w petèt de sa yo di w.